Yo, yo, kote w, Freedom, sa w fè lakay la la? Men kòman w te di konsa, e lakay ou prale menm? Ah, non, ou konnen m te swaf yon ti dlo, m te pase m vin bwè yon ti dlo lakay ou a. Ah, pa pwoblèm. Kòman w ap, Chong? Ah, mwen anba a la, nou ap bay blag, mwen m amò. M la, m la, m la. N ap pale, baz. Se, gad kot nèg la manke kenbe m mesye. Nan afè visye sa mesye fò m kite l wi mesye. Bon si anndan te jwenn mwen men. Ale. Ah, yo, nou ap boze la, men. Madanm nan ba w move jan, men. Di m non, men. Non, monchè. Men m p ap rete twòp non, men. M ap rive kote yon moun la. A di w pa t anvi wè nou nan baz la, men. Ou te vle pran baz la pou kò w, pou te Non, nik ou rive la, ou menm w ap leve w ale. M gen yon moun, m gen pou m al wè yon moun la menm. M te pase la avan, m te vin wè si m pa wè nou, bon. Nou vin ta. Dat m nan baz la la. Ah, nou t al regle. Afè kòb n ap regle, men. Afè kòb n ap regle. Ou menm menm, ou sou gwo travay, ou ap gwo travay ou nou menm, se pa nan ti bòlèt pou nou genyen, nou p ap gen nan men. Yo, plis an pasan men, kilè men, kilè w ap tande e konsèy madanm ou menm pou pran chemen Bondye a menm? Pou pran chemen legliz la, se bagay sa nan tèt nèg la, wi, Chong, monchè. Madanm ou levanjil li ye menm, fò m toujou di w sa bad. Sa vle di ou menm menm, ou menm ou toujou nan yon bagay. Depi w antre pou 1, m ap antre pou 2. Legliz la. Bon, poukisa w pa antre mwen m ap swiv ou? Non, non, w ap antre paske madanm ou rantre nan legliz deja. Ou konprann? E si nèg la poko deside pou l pran l? E si l poko deside pou l pran l? Se m ap vini an, m gon moun m pral wè, m ap rive, m ap. Yo, deyò a pa gen anyen, bwòdè. Deyò a pa gen anyen. Ebyen antre anndan non menm, kòm deyò a pa gen anyen. Bon, ou menm kisa w ap fè la? Ok, ok. Yo. Sa w ap di nèg la la menm? E sa k pase jodi a la menm? Nou pa fòse moun pran levanjil non, baz. Yo, sa k pase jodi a, misye nan baz la ansanm avè nou. Pandansetan, ou poze w. M pral swiv misye, m pral wè kote l pou wè menm. Ale tande, n ap pale, m ap ba w bri. Tchek, tchek. Wi sè m. Ah ou konnen. Non, li pa sanble vakabon paske li fè m pwomès ke n ap marye epi li di m konsa ke trè byento nou gen pou n al viv ansanm. Non, jan m wè l ye a, li pa sanble yon moun k ap ban m manti paske li renmen m. Si w ta wè jan misye viv avè m. Wi, li fè kè m kontan anpil, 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 anpil. Zanmi m chita non. Toujou ap pale sou nou mari. Avèk yon zanmi m t ap pale la epi nou fèk ap pale de ou tou sa bagay sa yo. Kòman w ye menm? Anfòm, ou konnen. Ou konnen depi ou poukò w ap toujou sonje w ap toujou panse avèk fanm ki nan vi w la. Ya, m santi m pa alèz, m pa alèz cheri. M te dwe wè m gentan. Bon, m pa m ap anfème kay ankò cheri. Nou pral, nou, m ap achte yon kay pou nou viv ansanm. Mezanmi cheri, se sa m te vle, ou konnen sa tou, ou konnen ke m te toujou vle kòmsi pou nou al viv ansanm. Yeah, ou toujou ap di m sa cheri. Men apre sa, lè w rive lakay ou, kòman w ye, ou manje tou sa. Ya, ou konnen, ti manje gason, manje tèt anba. Konn bagay yo deja. E pou te rele m, m t ap vin fè manje pou ou. Ah non, cheri, w aze enkyete w sa. W aze. Apre sa ou byen fre. W aze, non, w aze, ya m byen, oh, cheri. Apre sa, sa w regle menm? M te jis pase wè w pou m wè kòman w ye, sa tout anfòm? Ah, tout bagay anfòm wi. Sèlman m pa wè kilè pou m kite kay sa. Cheri, m di w m ap retire w nan tout bagay, m ap retire w nan tout bagay. W ap kite kay la, m ap achte, m ap achte kay la. Achte. M t ap byen kontan sa paske m pa anvi ret nan kay sa ankò. Ya, m konprann tout bagay cheri. Ou mèt rete, ou mèt kòm se yon sitiyasyon, n ap pase etap la, tou ou konnen bagay yo se konsa. Wi, m konprann wi. Ya, ou konnen, bagay yo pa fasil. Men n ap jere tout bagay. Ou konnen pou mari w, n ap jere tout bagay cheri. Antouka, m p ap rete twòp non, men m te pase wè madanm mwen pase m te lan. Oh, ou p ap rete? Ah, ou konnen. An fon rive kote patnè m lòt bò a la epi tou. Ah enben bon m al mete w deyò. Mwa! Ebyen n ale. Sa se byen ma chérie. Ma chérie. E zanmi pichon, e zanmi pichon. Kòman w ye? M trè byen. E mesye sa k sot lakay w a? Mari m. Ann antre, ann antre, ann antre, ann antre, ann antre. Non, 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 sa k genyen? Ou pa ka di m sa w ap di m nan la? Non, sa m gen pou m di w la anndan, anndan, m grangou tou. Ann antre, ann antre, ann antre. Konsa, ok, talè ban m di w, pandan w ap di zanmi pichon nan, konsa w vin fè kè m sote la? Non, se bezwen m te bezwen kouri an pou anvan w fèmen pòt la. Ann antre, Poukisa w pa ka pale la? Ann antre, ann antre, sa m gen pou m di w la anndan, pase m grangou tou m ka jwenn yon ti bagay manje. Ann antre, ann antre. Ok, dakò. Ann antre. Kris gen sipriz pou fè mwen. Kris gen sipriz pou mwen. Oh, kòman w ye la? M konnen nèg poze wi. Sa k pase menm? Kòman Jezi ye anndan w? Bon, jan m wè la, aprè sa m te viv nan pati bagay Jezi a, l ap bouje wi la. Ah, ben ok, men m kontan sa. Ou te fè sa m di w fè yo? Bon, ou konnen, n ap panse toujou la. Ben ok. Mwen m pa ka di w anyen. An pasan, eskize m pou mari m jan m te reyaji a, eskize m wi. Aprè aksyon sa mwen a mari w nou toulède konprann wi, de blòdè n ye. M te gentan bay vag. Enben ok, enben mèsi wi. Pa gen pwoblèm non ma sè. Enben ok, enben m ale. Antouka m wè ou vin pi bèl wi ma sè. Enben ok, mèsi. Ok manman. Dakò. Eskize m wi mesye, se la m abite, ou konnen m pa gen chèz. M ap oblije resevwa w anndan. E ou k ret la pou kò w? Wi, mwen k ret la pou kò m wi. Avèk mari m ki toujou vin wè m chak. Sa vle di, nèg sa m te rankontre la, e li k mari w la? Wi, e mari m, poukisa? Gade, ou wè se yon bèl timoun ou ye. M pa ta renmen pou vin gen gwo bòbòt. Sa k fè sa? Nèg sa ou wè k antre a, m ap swiv li. Li gen madanm. Li marye. Madanm li. Mesye, tale, tale, tale. M pa kwè se tripotay ou vin ban m sou mari m nan la. Madanm li se yon sè legliz li ye. Kot kote w jwenn a sa w di a la? Paske mari m ap viv pou kont li nan kay, so m pa kwè w ap vin bay tripotay sou li la. M toujou wè w, m toujou wè w paske m yon timoun byen saj ou ye. Gade, ou wè si w vle konnen, madanm nan ka mete bib li atè pou ou. So, mesye sa, swèl tal banda. M pa kon, bon, franchman, tèt mwen gentan plen la, m poko konprann anyen nan sa w ap di la. Se sa l ap mache fè, se mache pran fanm, mache pran fanm. Ou genlè pa konn de kiyès w ap pale a, de mari m nan w ap pale la wi. Spidòm. Wi. Spidòm, li bay tèt li non kepi wouj, li toujou ak yon kepi wouj nan tèt li. Wi, wi, e li menm. Gade cheri, si w pa vle pran gwo pye, gwo bòbòt nan Sendomeng, depoze mesye sa atè. An palan de sa madanm, fò w pa ta gen ògèy imen menm jan a tout moun wi pou tout bagay sa yo m sot di w la. Si w ta gon ti manje, w te mèt sere l nan pwent tete w fò w ta lonje l ban mwen. Eskize m pa genyen non, la pwochèn fwa w vini ankò, so m pa t atann de vizit la, men la pwochèn fwa w vini ankò, m panse ke m ap kite yon bagay pou ou. M renmen graten, ou pa gen ti graten yo? Ah, depi w wè m di w, m pa t fè manje jodi a. Enben, madanm, sa w wè m di w la, pran l an konsiderasyon, tande. Mèsi anpil. Mete mesye sa atè l marye. E fanm ni an, jan w wè l la, menm ke w wè yo pran pòz kretyèn yo, devan mari yo, yo pa jwe. Li ka fè bòbòt ou anfle wòtè sa, oubyen li met depoze bib li atè, sa w tande a ou menm ou pèdi lavi w. Enben m ale wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil wi. Ou pa bezwen al fè diskisyon avè l non, sèlman ret konsa w depoze l. Ou tande sa m di w? Wi, m ap fè sa. E sa Freedom fè m? Li di m li pa gen madanm, ke l ap viv nan kay pou kò l, epi gade. Franchman, m poko ka kwè bon bagay konsa, franchman. E m p ap pale avè l non, m konn sa m ap fè pou li. M ap prepare yon pwogram pou li ak tout foul. M konn sa m ap fè pou li. E sa fè l pa janm vle moutre m kay li a, paske l konnen ke li gen madanm nan kay li. Toujou ap di, l ap viv pou kò l, l ap viv pou kò l, l ap ban m bèl pwomès, poutan manti. Li pa gen anyen l ap fè pou mwen vre. Li rete la, anyen serye, se sèlman itilize m sèlman, pa janm gen ankenn pwojè li gen pou mwen. M konn sa m ap fè pou li, m p ap di l anyen. Gade l ap gade m pral mete m pral sèvi avè l. Men li menm li fanm li. Eh, bebe. Eh, mwen prale kote ti mesye yo, kote Peter avèk lòt ti mesye yo. Ah, ok. M bezwen w lakay la, m gon bagay m pral fè lakay la. Ou bezwen m? Ok. Lè fini m ale. E pa Spidòm? Patnè a te gen rezon vrèman wi. An se konsa Spidòm ye la? Gade kòman li ap mache avèk fi a. Ok, m konn sa m ap fè. Nèg la te gen rezon. Ou wè li pa t ap bay manti vre. Ok, m konn kòman m pral reyaji.